En date du 30 octobre 2020, yo te anlve tou Yòl Derika Derisson. Yo libere l, li libere, padon, le 4 novembre. Vwala, se ansanm de dosye sa yo, men gen yon dosye ki gen yon aspè patikilye, m te swete fè yon ti panche sou li. Se kote mwen swete atire atansyon les parents, mères et pères de famille, sou yon aspè tou patikilye, ce qu'on appelle le contrôle parental. Sitou moun ki gen jèn fi, jèn adolesan fi yo, apati de 14, 15, 16, 17, jiskaske yo vin majè, pou nou gade ki moun yo frekante, ki kote yo ale, ki sa yo fè, ak ki moun y ap pran pa. M pa pral raple sa k te pase deja, nou tout nou konnen l, li nan memwa nou tout la. Men nou gen yon sitiyasyon prèske similè, erezman, lapolis rive ladan l a tan e le pire pa rive. 23 novanm, mwen pale de dosye sa nan laprès deja, m pa t ba l non l, men petèt kounye a la sitiyasyon oblije m ba l non l, se yon fason ke pou paran yo kapab sifizamman konnen, pou yo konnen kisa pou yo gen adopte kòm konduit. Berlina Musial, 17 an. Lapolis nan dcpj resevwa plent di yo kidnape l nan Kwadèboukè. Sou wout li, de Latranblè a Kwadèboukè, li pral lekòl, lapolis resevwa plent di yo kidnape l. Lapolis travay sou li. Lapolis entèveni, de Kwadèboukè etan, lapolis gen enfòmasyon di se Gantye yo kenbe l. Lapolis entèveni, li libere Berlinia Musial san ranson 50 mil dola ameriken ke ravisè pretandi yo te mande, yo libere l. Men lapolis pa rete la, ankèt la, l ap kontinye. Pa la swit, lapolis pral konprann se pa t yon kidnapin, men se te yon aranjman kote lapolis te deja arete Jolando Pavelus, ki se mennaj Berlinia Musial, e Berlinia Musial fè plizyè jou lakay zanmi Jolando Pavelus, ki se Fenelson Milfort. E yo te gentan rele paran demwazèl la, bay presyon, e paran demwazèl la te gentan depoze sou yon kont 15 mil goud. Nou kab konprann, yon fanmi ki pa gen mwayen, ou mande l 50 mil dola, e l gen pitit fi l nan men w, li degaje l pou l jwenn 15 mil goud, li depoze. Nou konn istwa 15 mil goud sa yo deja, atravè de ka ki trete deja, pase nan peyi a deja, nou pa pral pale plis sou li. Men sa ki pi enpòtan, se kòman de bandi kapab rive pran pitit ou lakay ou, nan fwaye l, pou l monte tèt li, pou l ap bay manman l a papa l presyon, pou bay de bandi kòb, fè de aranjman avèk bandi pou ba yo kòb sou pretèks ke yo kidnape l. Sa li trè enpòtan. Mwen p ap pase sou silans, menm si plizyè jounalis te rele m mande m sa, men m pa t pale de sa. Se yè swa, kote nan yon fouy, kote delege depatmantal Lwès la te la, e nan ang dè ri Rigaud et Lambert, nan kad yon fouy de woutin, nan yon bis de transpò, 3 bandi, Pierre Norguès, Saint Juste Micky, Peterson Jules, nan yon bis ki fè transpò an komen, nèg yo te genyen 2 zam an posesyon yo, yon pistolè 9 milimèt, nimewo de seri TF X 44 867, e yon lòt revòlvè SR 38 38 slash 357, de nimewo de seri T 11 02 tire 131 00 431. Si n di tout sa nou sot di la yo nèt, kòm rezime, M te prepare rezime a la, m pa konnen, m swete ke yo voye chèche l, m pa konnen si l vini. DCPJ fè an tou, de dat nou pale la a kounye a, 53 entèvansyon. Pami 53 sa yo, gen 19 ki deja nan men otorite jidisyè yo. Genyen 5 zam ki sezi, si nou vle mete 2 sa yo sou li, l ap fè 7. Piske kanmenm, se pandan m ap rantre nan mikwo sa a, enfòmasyon sa a vin sou mwen ki fè m pa t gentan. Pa mwens de 71 minisyon sezi, 13 veyikil konfiske, 827,804 kilogram mariwana sezi, pa mwens de 7 otaj libere. Biwo afè kriminèl te alèv atravè plizyè sèvis li. Nou sonje an dat di premye novanm 2019 e an dat di 6 jiyè 2018, pami polisye k ap tonbe, k ap asasine, plizyè nan yo pandan y ap sot travay, plizyè nan yo pandan yo pral travay, gen nan yo se pandan y ap egzèse fonksyon yo kòm polis. Donk, yo tonbe sur des balles assassines. Donk, biwo afè kriminèl te trete sèten dosye. Anpil moun la ap sonje Jean Robert Omisca, ki se te yon polisye ki te avèk kouzin ni Jeannette Pierre, kote 2 bandi ki fè pati 2 gwoup de moun ki bay tèt yo non 400 Mawozo, yo te asasine misye nan Malpas, an dat di premye novanm 2019, e yo te menm rive kòmanse brile kò yo. Donk, lapolis te gen posiblite pou te entèpele Dumont Joseph kòm yonn nan moun ki ta gen pou wè dirèkteman avèk asasina mesye dam sa yo. Men nou raple nou tou an dat di 6 jiyè 2018, polisye Robert Scott ke yo te asasine nan Dèlma 83, lapolis gen posiblite pou l te entèpele, j'ai parlé de Dumont Joseph tout à l'heure, e James Sans Peur e Sensoir Myrthil. Lapolis entèpele 2 mesye sa yo, y ap reponn kesyon polisyè anketè DCPJ yo, y ap konpile done ann atandan yo achemine dosye sa pa devan otorite jidisyè yo, pou yo menm pou yo kapab fè travay pa yo a. Men genyen tou lajèn Juventa Cantave, ke tout moun konnen nan ki sikonstans jèn fi sa te twouve lanmò li nan Taba, kote Taba 39, kote li sou dezyèm oubyen twazyèm jou travay li, e kòman fanmi ni ta pral dekouvri kadav li nan espas kote li te ap travay la. Ebyen genyen 2 moun, se Pierre Jean Jacques e Samuel Ossé, tou 2 moun sa yo, y ap reponn kesyon otorite jidisyè yo pou lenstan. Sètènman, dosye sa, li pa nesesè pou nou retounen sou li, piske li te defreye lakwonik. M ap sèlman raple ke, pami moun ki te arete nan kad dosye Evelyne Sincère la, genyen konkibin Eval Domercant, ke lè Garry te fè konferans dènyèman, li pa t gentan prezante a laprès. Se Wislène Benjamin ki, li menm tou, arete pou complicité de meurtre. Donk, a se moman la, l ap reponn kesyon otorite polisyè yo. Genyen Anòl Joachim yo arete nan Deklòch, nan komin Gantye, kòm moun ki fè pati de manm 400 Mawozo pou tantativ dasasina, vòl a men ame, etc. Genyen Luckner Louis, Elixon Exilis, yo arete nan ri Pave, le 17 novanm 2020 pou pò e detansyon ilego dam a fe. Donk se ansanm de dosye sa yo ke brigad, alò biwo dè zafè kriminèl, atravè plizyè seksyon nou sot site la yo, rive fè nan peryòd mwen ban nou la yo, menm si gen dè dat ki anteryè a 15 novanm nan, men se te dè dosye ki te an kou de trètman, yo potko prè pou nou te pale avèk piblik la de yo, et voilà nous sommes en mesure maintenant de le faire, et ce que nous fait. Nou te pale talè a tou de BLTS. BLTS, se yonn nan biwo ke administrasyon an, direktè jeneral lapolis la, mete yon selil prèske nan tout grann vil depatemantal yo, prèske. E se sa k fè li toupatou, l ap travay, paske otan ke nou wè pò e detansyon ilego dam a fe, E anlèvman, sekestrasyon kont ranson, e sa nou rele kidnapin nan, se de krim ki rekiran. Il en est de même pour le trafic illicite de la drogue. Se yon krim ki trè rekiran, kote nou wè se jèn yo, yo livre yo nan konsomasyon e trafik de la drogue. Donk se DCPJ, se sa k fè, alò BLTS, padon, ki nan DCPJ byen si, li atravè prèske les 10 départements géographiques du pays. Se konsa, nan Fò Libète, genyen 210,7 kilogram de mariwana ki te sezi an dat du 14 novanm 2020, ke BLTS, de konsè avèk SDPJ departemantal, paske nou konnen chak departeman, yo gen yon estrikti de polis jidisyè ke yo rele SDPJ, donk BLTS li travay de konsè avèk estrikti dankèt sa a. Genyen tou nan Sen Lwi di Nò, nan menm dat 14 novanm sa a, BLTS avèk SDPJ, yo rive sezi 200,8 kilogram mariwana. Nan Pòtoprens, nan Pò Lafito, pli presizeman, nan yon ankèt ke BLTS te mennen, yo te rive arete Jean Williams Noël pou trafik ilisit de minisyon. Donk yo te jwenn plizyè minisyon nan bagaj misye ke l t ap trafike ilegalman e ankèt te mennen, pèkizisyon avèk lajistis te fèt, rive fèt lakay li nan Dèlma 75, kote misye pou lenstan l ap reponn kesyon otorite polisyè yo. Nan Nòdwès, BLTS avèk DCPJ, an dat di 22 novanm, yo te sezi 410 kilogram mariwana e yo te entèpele Olibris Renaud e Monique Katy. Donk, vwala ansanm de travay ke Bureau de lutte contre le trafic illicite de stupéfiants pral ba nou done yo de fason pli global, mennen soti 15 novanm a dat. Tankou m sot prezante nou l talè a, pa mwens de 17 moun, pami yo 2 fanm, enplike nan anlèvman, sekestrasyon swivi de ranson. Lè n ap pale de kidnapin, fòk eleman sa yo reyini pou nou di se yon akt de kidnapin li ye. E se tou le 3, alò tout eleman sa yo, yonn konplete lòt. Se pa yonn ou lòt, fò yonn konplete lòt, fòk tout prezan. Dabò, gen anlèvman, aprè anlèvman, fòk gen sekestrasyon, e aprè fòk gen demand de ranson. 3 eleman sa yo, kan yo reyini, nou pale de anlèvman, sa nou menm nan langaj komen an nou rele kidnapin. Nou sot prezante nou 4 premyè pèsòn yo, Peterson Benjamin, Ti Pitè, ke sèten moun di se nimewo 2, nimewo 3, ke l ye nan baz 5 segonn ki baze a Vilaj de Dye, Jacquener Delciné, Inel François, Rosenor Saint Louis. Mesye sa yo, yo enplike nan yon vòl de veyikil, yon pikòp blanch, li te koulè blanch dabò, non, li te, alò, se te yon Toyota Hilux nwa, ke Jacquener Delice li menm, li pentire an blan. Pikòp sa, li se pwopriyete Leta ayisyen, li apateni o sèvis ministè jenès e spò. Yo vòlè li an dat di 25 fevriye 2020 a Dèlma 18, nan men yon anplwaye ministè sa a. Yo pran plak machin sa a, Jacquener Delice pran plak machin sa a, li mete l sou yon lòt machin, alòske lòt machin sa a te enplike nan yon kidnapin a Miragwàn le 31 jiyè 2020, e lapolis nan Gresye ta pral rekipere veyikil sa a e libere moun yo swit a trakaj, a alèt ke machin sa te genyen dèyè l, donk yo te rive libere 4 moun sa yo. Nou prezante nou tou Salner Polydor, Jessica Adrien, Sonel Saint Morin, Chaïda Kembel. Mesye sa yo, lapolis entèpele yo le 2 novanm 2020 a Fragnoville, Dèlma 75. Enfraksyon yo repwoche yo se anlèvman e sekestrasyon kontre ranson, et détention illégale d'armes. Yo te gen an posesyon yo yon pistolè, nimewo seri l se 010188. Yo te jwenn zam sa nan men Salner Polydor. Komisarya Dèlma, byen si, se li menm ki te sezi an tou premye lye de dosye sa, e puiske dcpj se li menm ki gen konpetans pou apwofondi ankèt yo, donk yo te achemine dosye sa yo a la dcpj. Te genyen tou nan blòk Wout 9, tou prè legliz Sibè, pou moun ki konnen zòn nan. Mesye sa yo, yo Michel Nicolas, Resilòm Pierre alyas Aselòm, Nathalie Augustin, yon lòt fanm ki enplike l nan kesyon kidnapin nan tou, Gesner Belfort, tanto se Gesner, tanto se Roudy Pierre, tanto se Jude Félix, yo te anlve Jocelyn Estiven, yon sitwayen de 43 zan, e yo libere l menm jou a swit a entèvansyon lapolis e nan sou komisarya Duvivier a yon tchèk de woutin ke lapolis te santi malèz la, gen yon enkonfò a, enkonfò viktim nan anndan machin nan, yo te poze kesyon e yo te santi malèz la, yo te rive entèpele mesye sa yo. Donk vwala, mesye dam sa yo, padon, vwala, y ap reponn kesyon lajistis.